Banm jenou. Sa gen fòk chache rekipere, se pa manke sa deja pèdi. Kyèt. Shit, man. Chak fwa m sonje bagay afè Sasou sa, sa banm pwoblèm man. Se pa misye fè kou a sa menm? Vye misye la ba. Misye gwo blan, bay li. Sa gen zam sou li, zam sou li, zam sou li, zam sou li, vakabon. Ay, nou gade frè. Kyèt. Kounya m pral pran desizyon m pou m konn kisa pou m fè. Kyèt, gen yon sèl bagay wi, zam nan fò m chache rekipere l. Paske m pa ka kite zam nan pèdi. Kyèt. Nan misyon sa m viktim. Kyèt. Men fò Sasou peye m 2 fwa lavalè kòb mwen an, paske m viktim nan misyon an. Kyèt, m al viktim menn. Men yon sèl bagay, yo panse m te mouri, men si Bondye m la. Bondye fè m t al pran swen, mwen la. M pa mouri. Kyèt. Fò m chache rekipere zam nan wi. Paske m pa ka pèdi zam nan konsa. Ok, m konn sa m pral fè wi. M gen yon plan. Kyèt! Fò plan m nan reyalize. Ok, ban m deplase. Sa w pral fè? Nou ka pale de tou e de ryen, ou fè jamè. Wè, pou nou ka fè yon ti pale, ou pa janm konnen, vin non, vin non, vin non. Ou gen pwoblèm mwen nan kò m deja, ou mwen pwoblèm ap fè fon ti pale. Ou gen pwoblèm? Ki jan de pwoblèm ou gen? Sa pou fè m, sa pou fè m, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen? M ta renmen konn ki pwoblèm ou gen, ou pa janm konnen se pa mwen ki solisyon an. Bon, sista menm depi ou wè li vin mete m la, li pa janm chita la. E m pa janm wè ki, m pa konnen kote l ale. Kote l fè? Antouka, kòm m te jwenn yon bon zanmi ki ranmase m, ki vin ban m swen, Sagayèl la toujou rete Sagayèl. Clara avèk Chòvni panse si yo menm te ka tiye mwen menm Sagayèl. Wè, aprè de jodi, wè, ou pap janm viv nan lavi m ankò. Se final nan lavi m. M nan m pap ka kite yo. Poulòp an bèt sou yo ankò. Menm jan. Dayè yo te maltrete m. M reviv ankò. M pa mouri. Mwen la. M ap solisyon pwoblèm. M pa ka solisyon. Petèt la jis m rele w la e paske m wè w ap pase, m wè se yon bèl dam, yon bèl fi. E nou te ka fon ti pale paske nou ka kreye yon lyen damitye. Toujou konsa, toujou konsa. Kòman toujou konsa? Nou toujou rete pale avèk moun pou nou kreye lyen damitye. Mwen menm avè w pa ta ka kreye yon lyen damitye jis paske. Nan kisa? Amitye pa pou kisa? Yon lyen damitye jis mwen menm ansanm avè w nou byen, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou, pataje ti mesaj, nou pale de tou e de ryen. Sa k pase? Nimewo telefòn tou? Oh, sa pa anyen, si w pataje yon nimewo telefòn avè m, se yon pwoblèm? Pou pwoblèm m gen la? Ki pwoblèm ou genyen? Esplike m pou m ka konprann. Kòm ou cho pou w konnen, ban m di w. M gen pwoblèm, m gen yon timoun, m gen yon mesye m t ansanm avè l. Yon mesye m t ansanm avè l an pwovens, li vin sòti, l al Pòtoprens. Li te kite m ansent. Sa fè 3 ane, m pa janm wè l, lè m vin Pòtoprens, m ap chèche l. Se chèche m chèche l, m pa ka jwenn li. E timoun nan nan men m, yon timoun san papa, m pa gen, m pa travay, m pa gen anyen m ap fè. Pa sa. M pa konn sa m ta fè. Ok. M pral rele Katou pou m kòmanse ba yo kè sote. Se pou sa m taye bagay yo nèt la. Ay, bagay mwen atè sa. M pa wè jan m fè. A telefòn ap sone, limena sa pa menm pran telefòn nan menm, sak pase? Alo? Alo? Kòman w ye Lady? Se kiyès silvouplè? Ah, ou pa wè kiyès? Ou flou la, ou pa wè kiyès? Ok, se Sagaël. Kiyès? E kò mouri? Ah, ou panse m te mouri? E Sagaël menm? Ya, an chè e an os. An chè e an os pou kiyès? Katou. Al gen la. Ou wè. Ya koche apèl la nan figi m. Ok. Al te panse l te ye la. Panse si yo menm te ka elimine mwen menm Sagaël. Ap vini sou yo. M ap pran nou grenn pa grenn. Ban m di w, non sèlman sa, nou te konn pale. Nou te konn pale, epi tou. Mwen avè l te konn pale nan telefòn. Wi, mwen avè l nou te konn pale nan telefòn. Epi tou, m te nan yon relasyon avèk yon granmoun. Sa te vin, te vin gen pwoblèm bagay sa yo. Bon. Ata, lè m ta m te gen pwoblèm nan vant la. M te gen pwoblèm nan vant la, bagay sa yo. E misye di m te gen pwoblèm tou. Pou men afè granmoun nan. Bon. M pa konn sa k pase. Nou ret konsa, m pa janm tande l. M pa konn si m ta gen pwoblèm. Si w pa jwenn yon moun menm kòmsi ba w ti enfòmasyon de misye, ni kòmsi pale w de li. Non, non, m pa jwenn, m pa jwenn. Gen moun m mande, gen moun ki di m yo te yo rekonèt li. Men sa k pase pou pitit la menm, pou pitit la, sa k pase? Pitit la la, yon timoun, timoun nan gen 3 ane, li la. Ou deja konnen yon timoun. Menm sou rezo sosyo ou pa moute kòmsi pou ta chèche pou wè si w ta jwenn misye kòmsi. M pa tèlman fò sou rezo sosyo cheri. E ti apèl m te konn ap ba li konsa. Ti apèl konsa? Wi, epi a moun m te konn pale a, moun m jwenn mande pou li a, gen moun nan ki di yo te wè l, gen moun ki di yo pa rekonèt li. M pa konnen. E misye te gen pwoblèm tou lè m te ansent la. Sa se yon gwo pwoblèm li ye. Kòm mwen renmen ansanm avè w nou rankontre jodi a, just fò n kreye yon liy damitye, m ta renmen fè m kado nimewo telefòn ou, just petèt nou te ka pale, m te ka ba w ti konsèy, ti enfòmasyon. Petèt si m wè yon moun konsa tou, kòm m pa rekonèt moun nan, si m wè yon moun konsa tou, m te ka pale w de li, ou pa konprann. Poukisa w pa voye kèk mesye? Manman gen pwoblèm. Ya. Kouzin! Kouzin! Wi! Alo. Sa ye la? pwoblèm. Pandan m antre la, m ap lave vizaj mwen, m wè telefòn nan vibre. Lè m pran l, m wè se yon nimewo enkoni. M just m konnen. E lè m pran m tande moun nan di alo, n ap pale, moun nan di m se sa Gaëlle. Kiyès sa Gaëlle sa? Ti dam ki te ap ban m pwoblèm pou Michael la. E vre? Ki entansyon l lan? Sa w panse w ap fè l, w ap fè m gade nimewo a? Ok, pa gen pwoblèm. M ap ba w nimewo a wi. Pou w ka ede m. Pou w ka ede m. Epi pa w panse lòt, pa w panse lòt bagay. E si w ta ede m te pou bagay si w pa ansanm avè m, m ap. Sa peut arriver. M pa panse sa se yon pwoblèm. Donk, si w ta fè m kado nimewo nou pataje. Pa gen pwoblèm. Ok, ki non pou m mete? Ou mèt met non m. Nenpòt non? Met non w vle. M pa ka met nenpòt non. Ban m yon non kanmenm. M ap mete Woz. Mete Woz, mete blanch, mete nwa, mete non. Mete bèl blan. Ebyen ok, kòm m kontan, m di w mèsi anpil. N a pale yon pwochèn fwa. M ap fè w. M ap rele w. Ebyen ok. Dat m tande sa Gaëlle moun sa ki fè gen 3 zan pou e kounye a li rèv a ou rèv wap fè konsa. Wouch, m di w m vin la, m vin lave vizaj mwen, epi telefòn nan la vibre m pran l. Pa bay tèt ou pwoblèm tande ou ka wè yon moun ki ap konpoze konpoze sa Gaëlle ou ka e pa li menm. Se vwa sa Gaëlle menm mwen tande a kouzin m pa renmen sa. Pa e nan rèv ou ye kouz genlè pa sa Gaëlle. M pa nan rèv. Ay manzè vin pou bon. Ou di sa tou? Antouka pa bay tèt ou pwoblèm ou ka wè yon moun ki ap fè kòze li menm. Ou mèt di sa w vle, se sa Gaëlle. Anben, w a di m sa k pase konnen. M toujou la pou ou. M a di w sa k pase? Oh. M ap soti. Sa Gaëlle yo di w wi. Wi. Kisa w vle menm? M ap soti. Lè si Michael bezwen m, m ap rele l nan telefòn. Mwen wè tout sa mwen menm, tout plan m fè, tout toujou reyalize vrèman. Ok, ou pa bezwen pè. Kòm pou ti sa Gaëlle w ap kouri. Sa Gaëlle sa te. Menm dòmi wè pa. Sa Gaëlle anfas anfas wè sa m ap fè sa Gaëlle sa. Tout tout moun se sa Gaëlle sa. Sa Gaëlle sa ye. Ann ale tande, pa bay tèt ou pwoblèm. Antouka mwen pral fò m rele Michael wi pou m di m pale sa a Michael li bay sa Gaëlle sa. Pa bay tèt ou pwoblèm tande, kòman moun k ap envante sa Gaëlle sa. Sa Gaëlle. Mesye, fanm nan banm nimewo a, l ap pale m de bagay ansent pitit 3 zan. Pandansetan pikan gen 3 zan depi l mouri. Piga se istwa sa non, l ap rakonte m nan. Monchè, tout moun chita la, men pa p rete non, vini pase nan pase. Sa k ap fèt menm? Kòman w fè byen konsa? Ah monchè, avèk yon bagay m ap panse la oh. Jan m te konn ap esplike w la. Mwen pa ka dòmi lakay mwen. Oh! Antre lakay mwen, mwen pa ka dòmi, mwen pa ka manje. Bon, si w ranse menm, ata kouri m bay sa fè m leve kouri. Enben pwoblèm anvayi w nèt monchè. Joram nan pa konnen kisa w pral fè pou w ka ban m yon solisyon de bagay sa. Paske Kòman pou m ba w yon solisyon? M pa ongan, m pa divinò, m pa pastè, m pa pè. Sa m pral fè? Fò m chèche yon jan pou m rele fanm nan menm, kòm m gen nimewo l, m ap rele l, pou m ka pale, pou m ka plis alèz ansanm avè l, pou m ka di l sa k pase. Li gen dwa pa konnen sa k pase vre non. Wi, li gen dwa pa konnen. E menm istwa sa, si e sèten e menm istwa sa l ap rakonte m. Se t ap pale m de yon fanm ki gen pitit avè l, li te di l ap ban m parenn tout bagay.